Rnddh, nou genyen de gwo preyokipasyon pa rapò a sitiyasyon sekiritè peyi a. E se vre ke nou rekonèt ke sitiyasyon an an fevriye 2025 lan pa sa l te ye an fevriye 2024 la, paske nou kanmenm ap raple ke se te an fevriye 2024, pa egzanp, fen fevriye 2024, ke 2 gwo koalisyon de gang ame yo, asavwa G9 an fanmi e alye avèk G-Pèp ta pwal deklare ke yo mete tèt yo nan yon gwo federasyon teworis ki se Viv Ansanm. E nou konnen tou ke depi lè sa a tou, se atak ame, masak, asasina, kidnaping, vòl, vyòl kolektif, eksetera, ki anrejistre, e sesi pandan tout ane a. N ap raple tou ke pandan tout ane 2024 la, se 11 masak pou pi piti ki anrejistre nan peyi a. E nou sonje, pa egzanp, Pòtoprens 29 fevriye, Kabarè 3 mas, Gresye 10 me, Gwo Mòn 14, 15 jen 2024 la, Gantye 21 jiyè, Site Solèy 11 septanm, Pon Sonde 3, 4 oktòb, Akayè 10 oktòb, Solino sòti 17 oktòb pou rive 14 novanm, Wòf Jeremi 6, 7 desanm, e Ti Rivyè Latibonit 11 desanm. Sepandan, malerezman, nou menm o nivo de rnddh, nou gen enpresyon ke non sèlman d'une part otorite yo pa janm fè anyen pou yo mete fen a cycle de violence infernale sa a, men an plis de sa tou, nou nan yon sitiyasyon kote ke 2025 lan bay enpresyon ke menm si sitiyasyon pa sa l te ye an 2024 la, men se yon pwolonjman de 2024 ke li ye. Poukisa nou di li? Se paske deja nou genyen omwens yon masak ki anrejistre o nivo de Kenskòf pandan ane 2024 la, la dayè nou ap mennen ankèt sou masak sa a. E dezyèmman, se ke genyen anpil lòt evenman ki moutre ke otorite yo pa gen ankenn kontwòl sou sitiyasyon sekiritè la. De ki evenman n ap pale? Timoun k ap pran bal. Timoun k ap pran bal nan sal de klas, timoun ki swa pral lekòl oubyen k ap soti lekòl k ap pran bal. E nou genyen tou fenomèn bal pèdi a ki pa janm kanpe. Paske, anfèt, se de tanzantan ou tande ke de moun ap rakonte swa bò kote pye yo yon bal te tonbe oubyen yo te nan yon espas kote ke bal tonbe, machin ap pran bal, eksetera. Donk se pa sèlman moun. E anplis de sa, nou nan sitiyasyon sa a kote ke genyen Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon ki la donk depi mas 2024, e sa vle di kisa? Sa vle di ke 9 masak ki anrejistre pandan ane 2024 yo se an prezans de Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon pandan yo sou pouvwa. Masak ki fèt o nivo de Kenskòf la tou, se an prezans pandan Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon sou pouvwa, men tou, se de evenman tou ki anrejistre tou pandan ke gen gouvènman k ap dirije peyi a. E genyen omwens 2 gouvènman ki pase. Yon lòt pwen pou nou di tou, se ke anfèt, nou konnen tou ke Misyon miltinasyonal d'appui à la sécurité li deplwaye nan peyi a depi jen 2024. Donk sa vle di kisa? Sa vle di ke genyen omwens 8 masak ki pase la a nan peyi a la a, pandan ke MMAS li la, alò ke yo te di nou, kominote entènasyonal la patikilyèman te vann nou CPT a, ekskize m, pa CPT a, te vann nou misyon miltinasyonal lan, kankou yon fòs ki pwal ede nan kesyon ensekirite a. Donk, jounen jodi a, li klè ke pa genyen ankenn, nou ta di, evolisyon de sitiyasyon dan la mezi ou sila yo ki te deja genyen kapasite de nwizans yo, yo toujou genyen l. Bandi yo toujou gen menm kapasite pou yo atake moun, e kòm de fèt yo kontinye atake popilasyon an lè lide yo di yo. Yo genyen menm kapasite pou yo fè lajan nan move kondisyon paske yo nan kidnaping, yo nan tout koze jisteman lè lide yo di yo. E menm jan an tou, nou nan yon sitiyasyon kote ke, anfèt, jan nou sot di l la, otorite yo pa montre ke yo gen ankenn veleyite pou yo rezoud pwoblèm ensekirite sa. Donk se sa ke nou kapab di. Men pou gouvènman an li menm, nou konnen gon DG pnh nan tèt peyi an kote ke pa janm gen yon zòn kote ki rekipere, se zòn sèlman ke nèg ame yo menm y ap mache pran tout kote, okontrè gen nouvo zòn toujou ke y ap pran toujou, men pa janm gen anyen ki fèt, ou menm kisa w ap di sou sijè sa? Bon, ekoute, DG pnh, ke nou konnen ke wi, jisteman gen yon direktè lapolis ki li menm bò kote pa li genyen yon gwo, nou ta di machin de pwopagann kanmenm, ki ap fè konprann ke lapolis la li a pye dèv. Sepandan pou nou menm o nivo de rnddh, sa n panse ke li enpòtan pou n soulinye, se ke nou toujou ap repwoche ke lapolis la pa genyen mwayen adekwa e pwopòsyonèl nan men l pou l kapab fè fas a bandi yo, pou l kòlte l a bandi yo. Nou panse ke lè nou ap pale de volonte ki pa genyen pou rezoud pwoblèm ensekirite a, n ap pale de volonte au plus haut niveau de l'État. Men nou rete kwè ke si pa genyen, si lapolis la, bò kote pa li, li pa genyen mwayen nan men l, zam, minisyon, e tout lòt materyèl e ekipman polisye nan men l pou l fè travay li, pou l ka kòlte la bandi ame yo, p ap genyen amelyorasyon sitiyasyon. Poukisa nou di li? Se paske nou la, nou tande zam yo lè bandi deside pou l tire, lè y ap tire. Nou tande ki kalte zam ki gen nan men yo. E se klè ke lè ou gon fòs de lòd ki anfas li, fòk li kapab kòlte l jisteman avèk sa ki nan men yo an. Se la premyè choz. La dezyèm choz, nou rete kwè ke sitiyasyon ke nou ap viv la, nou pa kab mete l sèlman sou do on direksyon jeneral, enstitisyon polisyè la. Ministè enteryè gen patisyon pa l pou l jwe, e fòk yo ranmase karaktè yo pou yo jwe wòl yo. Nou genyen ministè lajistis la bò kote pa li, gen patisyon pa l pou l jwe. Fòk tout moun kapab mete men yo alapat pou yo pran lè desizyon ki senpoz pou nou rive a yon amelyorasyon de sitiyasyon sekiritè la. Jounen jodi a, se tout enstitisyon sa yo, se tout otorite yo o pli wo nivo. Se laprimati, paske premye minis la, se prezidan Konsèy Siperyè Polis Nasyonal la ke l ye. Se yo tout ki pou met tèt yo ansanm pou yo kapab deside kisa n ap fè a kesyon ensekirite a, paske le dwa pou nou viv nan sekirite, pou n vake a okipasyon n, pou n sikile libelibè nan peyi nou, se dwa moun ke yo ye. Se pa favè ke y ap fè nou. Ò, jounen jodi a, lavi nou ritme pa bandi ame yo. Se yo menm k ap di nou konbyen kòb pou n peye pou n deplase. Lè nou monte machin pou nou ale nan vil pwovens kote ke yo aksepte ouvè aksè yo, se yo menm ki fikse konbyen lajan pou kondiktè oubyen pwopriyetè machin sa yo pou yo bay. Se yo menm ki ap deside ki sa k ap rantre an tèm de manje ki ap soti nan vil pwovens k ap rantre isit. Donk, jounen jodi a, bandi ap kontwole sikilasyon moun, byen ak sèvis nan yon peyi. Donk, swa ke yo dakò yo di pa gen otorite, ou di mwens otorite yo ranmase karaktè yo pou yo fè ce qui se doit. Èske nou wè gen avni pou Ayiti si se pa yon dyalòg nasyonal ki pou ta fèt? Nou sitou wè ke gen avni pou Ayiti tout lè fwa ke otorite yo pran responsabilite yo. Nou genyen yon fòm ke nou te chwazi pou sosyete a. Nou deside nan yon kòd penal kote ke nou ekri klèman, gen de zak lè w komèt yo, se de krim oubyen se de deli ke yo ye, e menm de kontravansyon, e ke lè w komèt enfraksyon sa yo, yo jije w, yo kondane w pou pase yon tan nan prizon, pou remèt sosyete a sa w fè l la. Mentnan, jounen jodi a, kisa sitiyasyon an ye? Depi 2018, se masak, atak ame, asasina, vòl, vyòl, kous pouswit nan lari. Donk, se yon popilasyon ke y ap etrangle nan kesyon ensekirite. Èske lapolis bò kote pa l fè travay li depi 2018? Èske polis jidisyè fè travay li bò kote pa li? Èske lajistis li menm li fè travay li bò kote pa li? Èske aksyon piblik mete an mouvman kont bandi ame yo? Lòske viktim yo, yo menm bò kote pa yo, yo pote plent kont bandi yo? Piske nou menm nan rnddh nou akonpanye plizyè viktim k al pote plent fòmèlman. Èske lajistis la travay? Ebyen repons lan se non. Jouk jounen jodi a, pou tout masak sa yo ki pase nan peyi an, se sèl masak Lasalin nan ki gon òdonans sou li. Nan òdonans lan, yon jij denstriksyon voye 2 moun al jije pou masak sa a. Ò, nou konnen ke nou a plis de 30 evenman sanglan ki anrejistre nan peyi a. Donk nou estime ke se pa sèlman yon kesyon de dyalòg. Se dabò e avan tou, de otorite ki konprann ke lè yo pran responsabilite yo pou ke yo fè de lajistis la yon aparèy ki ap jwe wòl represif, donk pou l jije e kondane moun ki komèt movè zak yo, e ki ap jwe yon wòl disyazif, paske lè l kondane moun yo, l ap voye yon mesaj pou l di lòt moun, si w komèt zak pa konsa, men kisa k ap rive w. Donk, toutotan aparèy jidisyè ayisyen an pa jwe double wòl sa a, nou mèt kwè mwen, nou p ap janm rive nan yon sitiyasyon de sekirite ki etabli, e sesi, ou te mèt te genyen 50 mil dyalòg. Men èske se pa paske gouvènman an li menm se toujou nèg y ap goumen pou pòs ki koz peyi a rive kote l ye a? Jounen jodi a, e wi, sa kòmanse pa de moun ki t ap goumen e ki te deside itilize de moun, ba yo zam, ba yo lajan, ba yo minisyon pou di yo pèmèt ke yo rete nan pòs yo, ou di mwens ede yo pran okipe yon pòs. E nou genyen tou de moun tou ki bandi jounen jodi a, men dans un premier temps ki te resevwa lajan tou nan men sektè prive dèzafè a, swa paske yo te bezwen fè konkirans delwayal nan atake de lòt moun ki gen menm biznis avèk yo, oudimwens paske yo te panse ke bandi yo te kapab pèmèt yo fè de aktivite komèsyal nan zòn yo, donk yon sètèn fòm de pwoteksyon ke yo t al chèche nan men moun sa yo. Donk, wi, genyen kesyon moun sa yo ki vle kontinye fè mennen aktivite yo e ki malerezman te panse ke yo te kapab itilize de moun nan ba yo zam, ba yo lajan, ba yo minisyon pou pèmèt yo yo menm pou yo kapab kontinye mennen aktivite yo, ke l se a dè fen elektoralis, politik oubyen a dè fen ekonomik. Men toujours est-il ke fò n konprann tou ke la a n ap pale de movèz gouvènans. E li pa gen anyen pou wè a yon eta de dwa demokratik. Donk, si gen yon bagay ki pou chanje, se sa a ki pou chanje. Rapò otorite leta yo, rapò sila yo ki vle pouvwa avèk sitwayen, sitwayèn yo nan kriz la. Nou konnen ke genyen yon Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon ki monte, nou konnen tou ke gen akò 3 avril la tou ki pratikman ba li fèy de wout li e ki di klèman ke pou nou menm sitwayen, sitwayèn nan peyi a, dabò gen kesyon sekirite a ki pou retabli. Donk, fòk otorite yo degaje yo kou yo konnen pou yo retabli dè kondisyon minimal de sekirite pou pèmèt nou vake a okipasyon nou, pou pèmèt nou viv nan peyi a. Dezyèmman, yo dwe òganize dè eleksyon pou pèmèt ke vin genyen dè eli ki dirije peyi a, paske lòske se de moun ki gen yon pouvwa eli nan men yo, donk yo genyen plis kont a rann ke se de moun, pa egzanp, ke yo annik nome. E nou konnen tou ke yo genyen pou yo panche tou sou la kesyon de la refòm konstitisyonèl. Nou panse ke pou nou kapab retounen a retablisman lòd de manyè jeneral e lapè nan peyi an, se plan sa, fèy de wout sa, pou otorite yo pou yo mete an aplikasyon. Sa vle di kisa? Pa tòpiye yo, pa deside fè sa lide yo di yo, sispann pataje lajan nan bwat leta a, tankou pa egzanp lajan entèlijans ke y ap pataje an miyèt mòso antre yo, sispann pataje pòs, paske leta ayisyen se pa yon leta, se pa yon gato ke l ye pou y ap pataje pòs antre yo, pran de moun ki kapab pran de desizyon, donk mete yo o bòn plas, e sètènman konprann ke tout gouvèneman de tranzisyon, ke yo se gouvèneman de tranzisyon, yo genyen yon obligasyon de rezilta. Paske nou menm sitwayen, sitwayèn, je n fikse sou yo, n ap monitore konpòteman yo, n ap obsève konpòteman yo, e n ap denonse tout lè fwa ke nou gen pou n denonse. Pou rive aplike fèy de wout la, nou bezwen sekirite. Gen fenomèn gangsterizasyon an ki prèske akapare 80 pousan Lwès la. Èske nou kapab jwenn yon solisyon avèk mesye avèk zam sa yo? Solisyon an se kisa li ye pou ke nou arive fè eleksyon? Wi, nou genyen sitiyasyon sekiritè lan ki ap vale teren. Anfèt, depatman de Lwès la pratikman pèdi. E nou genyen de lòt depatman ki de pli zan plis kounye a la ap tounen de sous de preyokipasyon. E li klè ke genyen ijans. E mentnan, kisa pou otorite yo fè? Se sa ke yo angaje yo pou yo fè a. Sètadi, adopte lè mezi pou pèmèt ke yo kapab retabli sekirite nan peyi a. E si yo pa kapab, eben, se bay yon lòt moun ki kapab fè travay la, plas la pou yo fè travay la. Men ou panse ke ta sipoze gon dyalòg ant nèg a zam yo e gouvènman ki la? Nou menm o nivo de rnddh, nou konplètman kont kesyon de dyalòg antre de bandi ame e de moun ki ap dirije. Nou rete kwè ke, e n ap redi l ankò, nou genyen yon chèn penal ki konpoze de polis, jistis, prizon. Nou tabli nan sosyete a yon fòm tèl ke nou di lè yon moun komèt yon zak ki ekri nwa e blan nan kòd penal la e ke se yon enfraksyon ke li komèt, li dwe jije e kondane. Nou panse ke tout moun genyen dwa a garanti jidisyè. Donk, e garanti jidisyè yo vle di, wi, yo arete w, men fòk yo respekte dignite w, fòk yo pèmèt ou pase devan yon tribinal, fòk yo di w kisa yo repwoche w, fòk yo pèmèt ou gen yon avoka. Si w pa gen yon avoka, fòk yo mete avoka a dispozisyon w. Nou rete kwè ke tout sa yo, yo enpòtan nan yon sistèm demokratik. Sepandan, nou rete kwè tou ke jounen jodi a, nou genyen de bandi ame ki depi 2018 ap mete pye yo sou kou popilasyon an. Se pa nan dyaloge pou yo ye avèk yo, se trake ke bandi yo dwe trake, se jwenn pou yo jwenn yo, se jije pou yo jije yo, kondane yo. De tout fason, nan yon chema kote ke nou bezwen konprann ki sa k pase Poukisa yon bon maten nou gen defèleman de vyolans sa a sou popilasyon an? Kisa ki eksplike ke bandi yo vin osi pwisan nan peyi a? Ebyen sa kòmanse avan tou pa de jijman kote ke moun yo ap di nou non sèlman kiyès ki otè materyèl diferan zak sa yo ki komèt yo, men tou kiyès tou ki otè entèlektyèl de diferan zak yo ki komèt yo nan peyi a.